Kòman nou ye? Mwen se Teknoloji Plis Ayiti. Jodi an ke avèk kesyon dijitalizasyon an ke tout moun la ap aprann kòman yo itilize yon pòtfèy. La, objektif nou se pou nou ede w itilize yon pòtfèy san pwoblèm. Gon yon pakèt bagay moun ap mande, kòman w fè sa? Jis premye videyo ke nou pral fè la, nou pral montre w ke kòman ke ou retire USDT sou Binance ou, pou voye l sou lòt platfòm ke ou pral voye l la. Fasil. E kòman ou rechaje Binance ou? Ann fè sa avan. Kòman ou rechaje Binance ou? Ok, m pral konekte kont mwen an. Kòman ou rechaje Binance ou? Kòman ou fè? Apre ou fin verifye kont ou, apre ou fin verifye kont ou, ok, apre ou fin verifye kont ou, nou jan m te montre nan videyo k pase a la, sou chanèl la, apre ke ou fin verifye kont ou, epi ou prale la, w ap wè, lè ou fin mete enfòmasyon yo jan m te di w la, w ap wè l make verifye. Ok, kont mwen verifye, kont mwen verifye, kounye a la m kòmanse ka fè tranzaksyon. Premye bagay ke ou dwe konnen sou platfòm nan, sa se enfòmasyon, sa se pri, pri coin ki sou li yo, sa e pri yo. M gade bon ti gade Bitcoin nan aktyèlman la, li monte a 200%. 28 000 dola Bitcoin vann aktyèlman la. Ok, Ethereum nan 1800, ok, pa gen pwoblèm, Solana, 21 dola. Kèt mesye, Solana monte. Ok, vwala, nou prale nan balance, nan balance ou. Ok, w ap wè ke lè w ale nan, w ap wè ke lè w ale la, w ap wè l gen yon fòm bous. Epi, la, sa se yo. Sa e fòm. W ap fè yon fòm bous. Epi, la, ok, w ap wè tou ke, w ap wè depo make depo. W ap wè retrè make retrè. Pou w chanje lang Binance ou an, si l ta an anglè, kisa w ap fè? W ale nan paramèt ou. Ok, w ale nan paramèt ou, epi w ale nan paramèt la la. Ok, w ale nan paramèt la la, w ale nan lang. Vwala, ou mete afè w an franse. Ok, ou mete afè w an franse. W ale la. Antre. Epi, w ale nan ti tonton an anlè a la. Epi, klike sou li. Epi, dirèkteman, w ale nan paramèt lan la, kote w wè paramèt la la. Epi, w ale nan lang, language. Epi, w ap chanje lang ou an, w ap mete l an franse. Ok, timoun. Kounye a la, Kounye a la, nou prale, nou prale, nou tounen a zewo. Nou prale fè depo. Kòman ou mete kòb sou li? Sa vle di, lè w gen yon pòtfèy elektwonik, timoun, se pa yon lajan reyèl li ye, se yon lajan vityèl. Kòman ke ou mete kòb sou li? Aktyèlman la, anpil moun itilize Tether. Tether se yon stablecoin ki stab. Kòm yo pale de stablecoin, se yon coin ki stab. Stab, li pa moute, li pa desann fasil. Se sa k desann kèlke santim, men ki pa deranjan. Ok? Sa vle di ke nou wè la, li 1 USDT prèske egal avèk 1 dola ameriken. Ok, sa vle di ke si frè ou ba ou la, paske lè ou pral achte yo fò peye frè, e sa fè ke lè ou pral yo ap peye yo fò bay pousantaj. Ok, vwala, nou prale. BUSD a, sa e lè moun pral rechaje. Rechaje, yo itilize l anpil lè w ap rechaje, kòman bagay sa rele ankò? Lè w ap rechaje kat e pi poul, m pa konnen pi pil kisa sa ye a. M gen pou m fè bagay sa wi. Kòman w rechaje yon kat Mastercard pou w ka achte online avèk USD Dollar. Pou rechaje USD Dollar, dabò ou dwe ale nan Tether. Klike sou Tether la, ou ale nan depo. Chak kont Binance gen yon adrès elektwonik. Yon adrès. Sa vle di ke yon adrès. Ok? M ale nan depo. Mwen voye rezo a. Sa e tout rezo ki genyen. BNB, Smart Chain, EOS, Near Protocol. Sa e tout rezo ki genyen. Ethereum ERC, Polygon, ok, Solana, Tezos. Men anpil moun itilize TRC20 paske se yon rezo ki rapid, ki rapid e tout platfòm nèt prèske itilize TRC20 an. Ok, w ale nan rezo, chwazi rezo ke w ap pran la. Epi, ou pran adrès sa, ou wè adrès la, men adrès sa la. Ok, ou pran adrès sa, ou pran adrès sa, ou voye l, ou kopye l la, ou voye l bay moun ke w ap voye l la. Epi imedyatman ke moun nan jwenn li, ou kopye sa, ou voye l bay WhatsApp li, ou di moun nan TRC20. Imedyatman ke moun nan pral antre kòb la pou ou, m ap fè demonstrasyon sou Binance. Sa e depo, ou voye adrès depo a pou moun nan. Kounye a ou pral fè retrè, tankou moun nan li menm li pral fè retrè. Kòm tou montre, epi l ale nan retrè li menm. Get. Ale nan retrè. Epi la premye kote y ap mande l, y ap mande l adrès la. Epi l ap met adrès la. L ap di ki rezo, paske rezo te ba li a, e rezo sa pou l voye. Ok, li voye rezo a. Epi l ap mete kantite de TRC20 e Trader oubyen USDT ke l ap voye ba ou a. W ap voye. Se konsa ou retire kòb sou USDT w la, ou voye bay moun. Ok, sa nou fon poze la. Kòman ke ou chanje USDT an Tron? Sa e video ke nou pral pote pou ou. Sa se kòman ke ou video sa, video nou gen pou nou al fè la ankò, se kòman ou chanje USDT an Tron sou Binance. Good!